Mesye, tan nou pa twò lwen. M di nou sa. N ap peye l trè chè! Dye ekri pou nou. Jenès ayisyèn nan kreye pou nou. E pa gon bagay k ap ensilte mond lan twòp pou l pa pran fen. M konnen nou pral tande mesaj sa. Se Prince le grand révolutionnaire k ap pale avèk nou. Se pa revolisyonè nan bouch, se nan mantalite. E si m te gen mwayen ke m te genyen, peyi m t ap libere. Se swa Etazini te fè yon chwa, li fè kowoperasyon ganyan ganyan avèk nou, oubyen nou vire vè le groupe de Shanghai pou fè de kowoperasyon pou Ayiti lib. Paske menm jan Ameriken an vini li pote zam pou detwi nou an, li te ka fè kowoperasyon endistriyèl, izin pou nou fè wout transnasyonal tou, pou nou fè kowoperasyon a bon esyan. Pou ki o detriman de nou menm. Kounye a nou menm ki gen zam kisa n fè? Nou kidnape yon nwa menm jan avèk nou. Nou vide plastik sou li, n ap brile l, devan je lemond antye n ap gad sa. Ki kè nou ban mwen k ap batay, k ap milite? Ki kouraj nou bay yon Ayisyen ki anvi viv nan peyi l? Konbyen moun nou fè kouri? Jounen jodi a pa di m, wi blan se pwoblèm peyi a, w ap di politisyen ki ba w zam, wi politisyen konplis, wi politisyen se otè entèlektyèl krim yo, men politisyen itilize w kòm pòv a sapat pou detwi peyi w. Kounye a w ap vin di m se politisyen. Men zam nan nan men w kounye a, kisa w fè avè l? Castro pa t janm detwi le pèp kiben etanke revolisyonè. Castro ranvèse rejim Batista. Wi, gen domaj kolatero nan tout batay pou chanjman. Men Castro pa t janm privatize pèp li. Li pa t janm kolonize yon seri de lye estratejik li okipe yo pa la gangsterizasyon pou li fè lè miltinasyonal oksidantal vin pran de flik petwòl. Nou menm n ap okipe tout zòn estratejik yo, lè n pran Vilaj de Dye pase ale bò tèminal Varreux, tout zòn Site Solèy sa yo, se petwòl. Lè ke nou devaste popilasyon an, kounye a nou di m ameriken pa gen ase potansyèl, on peyi grand pwisans, si l vle demaske nou la, bonbade nou epi pou l vin pran petwòl li, y ap fè nou devaste nou, kite kote ki gen kòlton, kobal, pou fè nou kite sa pou pa eksplwate nou. Dè minra pou voye dè fizi nan lespas k ap koute dè milye de dola, k ap pèmèt chak Ayisyen milyonè, chak jou n leve fè yon gè stipid. Lè n pa atake Dèlma, n atake Petyonvil, nou devaste popilasyon an, nou pa janm pran konsyans pou n fè gè a bon esyan ke detwi pèp la. Se sa Desalin te kite. Ou fè sosyete sivil sa yo, jounalis, moun ki gen kè moun pa ka viv nan peyi a. Mwen, m renmen pale nan lwayote, m renmen patri m, m prè pou m mouri pou patri m.